Hello, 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 hello mes amours. Hello, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou pase jou yo? M swete ke jou yo te pase trè, trè, trè byen pou nou menm. Mwen eskize m dèske mwen gen kèlke saba mwen pa lage yon ti videyo pou nou menm. Se pa sa pa paske m pa t gen chans al legliz, paske m pa t pòte mwen byen. Byen si m t al nan doktè, m pa t pòte m byen. Men jodi an, gras a Dye, mwen ale legliz, timoun. Nou konnen, mwen jis pase pou m vin salye nou, pou m fè n konnen Bondye renmen nou, m konnen nou konnen sa, Bondye renmen nou, mwen swete ke nou renmen Bondye tou, nou bay Bondye priyorite, nou bay Bondye plas nan lavi nou, paske, timoun, vi an fini wi, pa gen tan ankò, pa gen tan pou n ap ranse, pa gen tan pou n ap jwe. An nou pran bagay yo plis o serye, an nou mache sou lòd Papa nou, Bondye ki nan syèl la. Paske san li menm, nou pa kapab reyisi, san li menm, nou pa kapab fè anyen. Mwen toujou ap di nou sa, toujou la menm choz. Men m vle ankouraje yo, mwen vle pou sa toujou rete nan tèt ou ke se Bondye ki fè w la, se Bondye ki ba w lavi, se Bondye ki fè w sòti, ou antre, jou maten an lè w dòmi w leve, se Bondye ki fè sa, paske si se pa t li menm, nou pa t ap kapab dòmi nou leve e reyisi pou jan n ap gade nan mond lan. Chak jou nou leve yon kalite nouvèl, chak jou nou leve yon kalite pwoblèm, maladi pa vle kite nou an pè, bagay yo, sitou chak jou nou rete yon kalite maladi, nou pa konn kote yo sòti, men Bondye gen solisyon pou tout. Timoun, Bondye gen solisyon pou tout. Sèlman kwè nan li, fè l konfyans, kwè nan li, fè li konfyans. Pa gen anyen ki enposib avèk gran Jewova nou sa. Pa gen anyen ki enposib, sèlman lage nou nan pye li, kite li pran direksyon lavi nou, timoun. Fè li konfyans, lage tout nou menm, tout kò nou nan men Senyè a. Mwen kwè li gen solisyon. Menm jan pou mwen menm nan jou yo la, m santi m twouble, m pa ka priye, m pa ka konsantre trè trè byen, men m toujou fredone yon ti chan, mwen toujou di Bondye ban mwen fòs, pa efase prezans ou bò kote mwen, Senyè, paske avèk prezans ou e kapab enpeche dyab la, enpeche plan mechan yo rive sou mwen menm, malgre m santi m pa kapab. Men an nou fè efò, an nou mete men nan men, an nou kenbe men pou nou kapab rive kote nou dwe rive a, an nou kenbe men pou nou kapab e fè sa nou sipoze fè, an nou sispann fè lachè plezi, an nou sispann ekate nou nan sa k ap fè nou tonbe yo, sa k ap fè nou pa rive kote nou dwe rive, an nou fè efò, an nou fè efò, paske nou bezwen fè efò sa, timoun. Pou Bondye fè de seri de bagay pou nou, fòk nou viv pou li menm. Fòk nou viv pou li. Si nou ap eseye fè tèt nou plezi, fè lachè plezi, fè yon moun plezi, deside fè n ap regrèt. Se toujou kòmsa, nou fè moun nan plezi, nou fè tèt nou plezi, epi apre sa, n al nan yon kwen, n al kriye. Nou regrèt ke nou te fè moun sa plezi, nou regrèt ke nou te fè tèt nou plezi sa, epi tandiske nou gen Bondye pou nou fè tout sa nou sipoze fè pou li menm, e lè sa n ap wè glwa li nan lavi nou. M pase pou m vin di w Bondye renmen w, rete nan pye li, rete konekte, ale legliz, fè sa Bondye mande pou nou fè, epi n ap wè tout bagay, timoun. M p ap rete anpil, mwen jis te pase salye nou pou m fè w konnen Bondye renmen w, e rete nan pye l, li va fè tout bagay pou ou menm. Maladi w lan ki ap ba w pwoblèm nan, e dlo nan je ki nan je w la, menm jan avè m, Bondye kapab chèche dlo an, li kapab geri nou, li kapab ekate Satan sa k sou wout nou an, li ka fè an mòd moun yo vire direksyon, bliye nou. An nou rete nan pye Bondye, an nou konekte, nou reyalize san Bondye lavi nou pa anyen, san Bondye nou pa kapab fè anyen, san Bondye nou pa kapab reyisi. An nou rete nan pye l, an nou fè l konfyans, an nou lage nou nan li, epi Bondye va fè tout bagay pou nou. M pral fè yon ti chante mwa Gino la, nou se jodi an. Nou t ap adore legliz la, yon chante nou t ap aprann depi yè swa. Gino rete la, se li l vle chante. Li toujou ap fè enteresant avèk lang kreyòl la. M di, you better start. Ou sipoze start pale kreyòl la paske kreyòl la enpòtan. Kounye a nou vle fè yon ti chante, n ap chante de ti kè ladan pou ou menm, ok? Hello guys, this is me and Gino. Gino vle fè yon ti chante an kreyòl. Li wè m ap fè ti videyo talè a, li di li vle chante, li vle parèt nan videyo a. So, m pral fè Gino fè yon ti chante pou nou menm, paske li mande pou l batize legliz la. M di l li bèdè pran bagay yo serye. Li piti toujou, kòmanse travay depi konnya. Vèsè yo an fransè, chante yo fransè e kreyòl pou aprann epi pou kapab vin devni gason w vle devni a, ok? Ok, let's go. Ti chante sa nou t ap chante li yè swa. So, yeah. Yeah, nou t ap chante, so li vle fè ti chante kreyòl pou nou. Nou pral fè ti chante, nou pa gen bèl vwa, men n ap chante di nou kreyòl li pa bon non. But li sipoze kòmanse travay pou chante chante an kreyòl. Dakò? Ann ale. M ap chèche w, mwen bezwen w, mwen bezwen santi nanm mwen swaf, mwen bezwen w nan yon lòt nivo, mwen bezwen w nan yon lòt nivo. M ap chèche w, mwen bezwen w, mwen bezwen w plis ke avan. Mwen santi nanm mwen swaf, mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Men mwen, men mwen Senyè, grangou pou prezans ou. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Men mwen, men mwen Senyè, grangou pou prezans ou. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. M ap kriye, kriye pou glwa ou. M ap rele, m ap rele, rele pou glwa ou. Mwen vle wè ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè ou nan yon lòt nivo. M ap kriye, kriye pou glwa ou. M ap rele, rele pou glwa ou. Alelouya. Mwen vle wè ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè ou nan yon lòt nivo. Ding! Se Djinou ki te vle chante pou nou. M t ap ede l paske kreyòl li pa fin bon. So, rete branche pou yon lòt ti videyo de Djinou k ap eseye chante an kreyòl. Ankouraje l, ba li ti like, di m sa n panse. Epi pou l kontinye chante an kreyòl pou l bay Bondye glwa, ok? Se nou de sèl la nou va plis. Au revoir. Mwah. Love you guys. Bye bye. Say bye bye. Bye. Bye bye. This is Gino. That's Gino and Irma. Haha, manman pitit. Bye guys.